Bonjou, bonswa tout moun, bonjou avèk tout fan Kanal Spòtif yo. Ankò yon fwa, se Kanal Spòtif ki antre lakay ou, ribrik ke ou renmen anpil lan. Enben, nou pote bon jan enfòmasyon pou ou jodi a la. Jodi a la, nou pap twò long, men nou pral pale de ansanm match ki te genyen jodi a an Ewop. Nou vle pale de final ki te genyen ant Paris Saint-Germain epi Marseille. Nou pral pale osi de semifinal Barcelone fas avèk la fòmasyon Sociedad de Football. Nou pap bliye pale osi de ansanm match ki te genyen an Itali, san oubliye avèk chanpyona Angletè, nou vle pale de Premier League lan. N ap di w mèsi pou fidelite w. N ap pran yon ti kout poz. N ap tounen pou nou pale w de ansanm skò sa yo, kijan match yo te fini pou jodi an. N ap pran ti kout poz la, nou p ap twò mize, n ap tounen. Nou retounen rapidman apre ti kout poz la, n ap tou antre dirèkteman an Angletè, kote 2 match ki te genyen jodi an Angletè, nou vle pale de Manchester City avèk Brighton. Enben, Manchester City li menm fè viktwa sou ekip la 1-0. Epi dezyèm match ki te genyen se te Tottenham Hotspurs fas a Fulham. Enben, Tottenham li menm ki bat, alò, ki fè yon match nul fas Fulham, se Harry Kane ki te make pou Tottenham, epi Cavaleiro ki pral make li menm pou Fulham, e yon gòl ki te make nan 74èm minit de jeu. Dirèkteman nou antre an Itali, an Itali se te uityèm de final, uityèm de final jodi a te gen Napoli ki jwe fas a Empoli. Napoli li menm fè viktwa 3 gòl a 2. Nou gen Juventus li menm ki osi fè viktwa sou Genoa 3 gòl a 2, men yon viktwa ki te fèt nan pwolongasyon, gòl ki te make, moun ki make gòl pou Juventus se Kulusevski ki make gòl pou Juventus, epi Morata ki ta pral make a la fen. E nou vle pale nan pwolongasyon, se Rafinha ki te pral make gòl pou Juventus. Epi nou gen Inter li menm ki bat Fiorentina, Inter 2 Milan bat Fiorentina, moun ki make gòl pou Inter se, e nou vle pale de Romelu Lukaku epi Vidal ki make gòl pou Inter de Milan. Fiorentina li menm se Kouame ki te arive make gòl pou Fiorentina. N ap kite koze Itali, n ap kite Koup d'Itali an rapidman, n ap antre an Frans. Trophée des champions an se Paris Saint-Germain li menm ki pran l pou sa fè uityèm fwa ke Paris li menm li pran l. Enben Pochettino li menm sa fè premye twofe li menm Pochettino pran antanke antrenè. Enben Paris li menm ki fè viktwa 2 gòl a 1 sou Marseille. Moun ki te arive make gòl pou Paris Saint-Germain se Icardi ki fè yon bon retou la, li make gòl pou Paris Saint-Germain. Epi Neymar li menm ta pral make gòl, dezyèm gòl pou Paris a la 85èm minit. Epi pou Marseille se Dimitri Payet ki ta pral make sou yon gòl a la 89èm minit pou li fè rediksyon skò la. Kite Lafrans, dirèkteman n ap antre nan Super Coupe d'Espagne. Enben, demi final ki te opoze Real Sociedad avèk Barcelone. Enben, se Barcelone ki arive pase li menm sou nan tir au but. Enben, apre pwolongasyon, se Barcelone ki arive pase. Enben, match ki te fini yon gòl patou, se Frenkie de Jong ki te make a la 39èm minit pou Barcelone, epi Mikel li menm ki ta pral make sou penalti a la 51èm minit. Alò, pou Barcelone arive pase demi final sa, 3 moun ki mete anndan pou li, se Pjanic, Riqui Puig epi Dembélé. Ben, Sociedad li menm, 2 grenn moun ki te pral mete anndan pou Sociedad, se Mikel Merino avèk Januzaj ki te pral enskri pou Real Sociedad. Enben, se la nou mete yon bout avè se te Nicolas Chackenzy, jan nou te di w la nou p ap twò long, men nou te pote pou ou jodi a ansanm skò ki te genyen jodi a an Ewop nan chanpyona yo. Se te yon plezi pou nou te avè w. Randevou demen si Dye ve nan menm lè a pou nou pote tout rès detay ki genyen nan ansanm chanpyona yo pou ou. Babay tout moun, deja m ap di nou mèsi. Fason w kapab sipòte nou se lè ou abòne avèk chanèl sa ki se JS Media kote kanal spòtif pase chak jou. Babay tout moun, yon lòt fwa n ap di w mèsi. I don't wanna miss a beat.